Kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen bak ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLV Tube. Men chouchou, jodi a videyo ke nou pote pou ou, nou vin ou menm ki genyen pwoblèm grip cheri, ou menm ki toujou gon grip, grip sa pa janm vle pase. Si tout fwa ou wè grip sa pa vle pase cheri, medikaman sa li se pou ou, paske son antibiyotik ke li ye, cheri m yo, ki vrèman vrèman bon. Ou menm ki gen pwoblèm bakteri, ou toujou ap atrape bakteri, ou toujou kòmsi ou pa alèz, enfeksyon, bagay sa, remèd sa se pou ou. Ou menm ki gen enfeksyon nan gòj, remèd sa se pou ou. Moun ki toujou santi gòj yo ap grate yo, tandis ke yo pa gen anyen ladan l, son enfeksyon ke li ye. Remèd sa li vrèman ap bon pou ou. Ou menm ki toujou santi anba ti vant ou ap fè w mal, remèd sa li ap bon pou ou cheri m yo. Ou menm ki genyen pwoblèm kote ke ou genyen pwoblèm tansyon, pwoblèm sa yo, remèd sa li ap vrèman bon pou ou, l ap kontwole tansyon nòmalman, paske pa bliye engredyan ke nou pote pou ou yo, l ap vrèman bon, vrèman pou ou menm. Ou menm ki genyen pwoblèm po sèk, po w toujou sèk, po blanch, remèd sa li ap bon pou ou. Se yon remèd ki vrèman, vrèman, vrèman bon cheri m yo. Ou menm zo w, doktè toujou di w, wi zo w sèk, ou konn santi tout zo w pran fè w mal, tout anndan, remèd sa li ap vrèman bon pou ou cheri. A kisa ke w ap fè remèd sa mes amours, se yon demi tas siwo myèl, siwo myèl òganik oubyen siwo myèl biyo silvouplè. Demi tas siwo myèl, 2 kiyè lwil kokoye. W ap pran demi tas siwo myèl la, w ap ajoute 2 kiyè lwil kokoye a ladan li, w ap byen melanje yo. Lè w fin byen melanje yo, ou gen pou bwè siwo sa nan maten. Ou bwè siwo sa nan maten avan ke ou manje, w ap fè 25 a 30 minit avan ou pran yon bagay dèyè siwo a silvouplè, ki ap vrèman bon. Li p ap soule w, li p ap fè w anyen. Lwil kokoye ak ladann nan, li p ap deranje w. Gen moun, m pa ka bwè lwil, m pa ka sesi, m pa ka, lwil kokoye tèlman se yon lwil ki santi bon, tèlman se yon lwil ki santi bon, ki nòmal, m pa wè ki pwoblèm ke li genyen, si tout fwa ou bwè li cheri m yo. Eseye fè remèd la pou nou, li ap vrèman bon pou ou. Ou menm ki gen, ou menm ki gon enflamasyon andedan, ou gen enflamasyon an, ebyen l ap dezanfle l pou ou cheri. Se yon remèd ki vrèman natirèl, ki pa gen pyès efè segondè ladan l, ou ka pran remèd la. Okontrè, li se yon prevansyon kont anpil maladi pou ou. Lè ou pran lwil kokoye a, li vrèman bon pou sante w. Yon moun ka viv san ou pa gen yon grenn magi. Ou ka viv yon semèn wi san ou pa gen magi. Li vrèman bon pou kolestewòl cheri, jan ke nou di w lan. Ou ka fè tout tan w ap viv san magi, men pa fè tout tan w san ou pa gen yon ti lwil kokoye lakay ou. Li kontwole kolestewòl ou, epi li kontwole, li amelyore dijesyon ou, e li kontwole sa ki rele pwoblèm ou gen andedan w ki anfle, li kontwole sa pou ou, li pèmèt ke andedan w dezanfle, nenpòt ti pati nan kò w ki te anfle, li pèmèt ke li dezanfle, cheri m yo. Sa vle di, remèd sa a, li se yon bagay ki vrèman bon pou anpil, anpil, anpil maladi ke ou ta genyen oubyen ou ta prevni ke ou genyen, li vrèman bon pou ou. Mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa a, cheri m yo. Mwen konseye w pa neglije, siwo myèl son bagay ki vrèman bon. Fè remèd sa a, menm ke w ta sote jou, fè l jodi ou pa fè l demen, men fè remèd sa a pandan 7 jou pou nou. L ap vrèman bon pou ou, l ap vrèman pèmèt ke ou santi kò a nòmal cheri m yo. Pataje videyo sa, like, abòne, kite kòmantè pa w cheri. Nou renmen w anpil, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.